Bonjour, bonswa tout fanatik yo, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, nou ka wè m gen la avè m 2 bèl aktris, e aktris Balina, aktris Léa. Anpil moun ap mande nou pou Balina, jodi an Balina la avèk nou pou pote yon bèl ti videyo pou nou, m panse ke nou tout ap renmen l. M ap lèse l pou l salye nou, a tout Léa. Bonswa, bonswa tout fan mwen yo, kòman nou ye? M espere nou anfòm kòm nou konnen nou an deja. Jodi an se yon challenge kote ke m pa konn sa k pral pase. Antouka fanatik yo ap pale pou mwen. Yes. Hello hello mes amours kòman nou ye mwen espere ke nou tout trè byen avèk Jezi e nou menm pa bò kote nou nou anfòm e bon m te pwomèt nou ke nou toujou li kòmantè yo e vrèman vre na fè travay fanatik yo mande pou nou fè a nou mande pou nou toujou pote videyo nap fè yon efò pou nou toujou mete aktivite sou chanèl lan. E nou gen aktris pa nou Balina, anpil moun mande pou li, gen moun ki di ke yo chwazi lalwa pou Balina. M panse ke n ap tounen a bagay sa nan yon lòt videyo, ou konprann, e pa jodi nou n ap pote lalwa pou Balina. Lè n ap pote l la, l p ap konnen. Moun yo mechan tou. Kòman fè se lalwa nou chwazi pou m bagay la? M tèlman pè remèd anmè. Paske lalwa bon pou sante. Nou te chwazi 3 bagay pou antre lalwa, ze, yon lòt bagay ankò wi. Zazou, lalwa, ze, sa l te ye ankò? M pa raple m lòt la non. Epi lalwa, ze. E lay. Lay. Ok. E fanatik yo mechan wi. Nou genlè pa renmen m wi. Yo renmen w. Mes amours, men Balina m te fin fou ap mande pou li a. Men ni, men, men, men ni, men ni, men ni, men ni. Ok, ann pase nan sa n pral fè a paske nou pa ka fè videyo a twò long tou. E nou gen avèk nou la, m panse Léa jere sa pou nou. Jodi an la nou vini avèk yon nouvo challenge. Bagay move. Kisa li ye fanatik yo, nou konnen nou pa nan fake nou menm, tout sa nou fè nou fèl bagay ki vrè, reyalite. E ak kisa nou vini jodi an, nou gen sa nou gen ze. Pou m bwè. Nou gen sèl. Nou gen sik. Nou ka wè fanatik la gen sik. Anplis, nou gen lwil. Nou gen lwil. Nou gen ji. Nou gen chanpou. Nou gen rens. Antouka, nou gen vinèg. Nou gen vinèg. Bon, fanatik yo n ap poze kesyon sa n pral fè avè l, ki manje k prepare konsa. Yes. Bon, sa li ye, challenge lan se kisa li ye? Nou gen gode. Men yo, men ni fanatik, bon, ban, ban, kite yo la, ban m fon jan montre fanatik yo pou yo ka wè gode yo. Jere kamera pou nou. Men ni, men ni. Zen mesye. Pou fanatik yo wè, nou pa sou fake. Fanatik yo pa renmen mesye. Men ni. Talè. Nou gen dlo, men ni. Nou gen dlo sikre tou, paske sik lan e pou n fè dlo sikre. Ze an nou pral mete l nan gode, vinèg lan tou nan gode, tout bagay sa yo pral nan gode. Bon talè mwen ki pral vale sa yo. Non, nou tout k ap bwè l. Ok, challenge lan se kisa l ye? Men kòman l ap ye, n ap mete tout bagay sa yo nan gode, zye moun nan ap bande, sou sa moun nan tonbe a, l ap bwè l. Oblije bwè l. Kòm chanpou a, m pa ka pral di moun nan bwè l, l ap mete l nan bouch li anviwon 2 a 3 minit. 2 a 3 minit. Ann ale, ann ale, ann esplike. Si moun nan jwenn chanpou an, nou konnen li p ap ka bwè l, obliga. Epi vinèg la tou mwen m pa ka bwè l. Ap pran yon bon gòje pou l tranpe nan bouch li. Si moun nan jwenn vinèg, l ap mete vinèg nan bouch li. Paske zye ap bande, gode ap devan w, ou chwazi youn. W ap chwazi youn. Sa men w tonbe sou li an, w ap oblije. Si ji an, men w tonbe sou li, w ap bwè ji. W ap bwè ji. Dlo sikre a, w ap bwè dlo sikre. Dlo, w ap bwè dlo. Dlo sèl sale a. M ap bwè l. Epi tou, tande, nou pral wè kiyès ki p ap pran move bagay. Atansyon fanatik yo, li pa janm la nan videyo non, genlè pou pa la vin fè koken la. Yes. M ap ba l zo klo tou. Moun ki pa pran move bagay la, li gen. Li gen. Se konsa l ye. Moun ki pa pran ni chanpou, ni sèl, moun ki pran ji sèlman, nan tout vire yo, moun ki pran ji sèlman, li genyen. Tankou, si nou tout, nou twa la, nou toulè twa pase anba woulo an, tande, tande, nou toulè twa pase anba woulo a, kidonk pa gen ganyan. Se yon match nul li ye, ok? Mwen espere ke nou tout ap kontan ti videyo sa, paske n ap fè anpil efò pou n travay. Ze an tou, moun ap pran yon kiyè ze, oubyen m pa konnen si se a kiyè l ap pran l, oubyen si se lan gode a l ap bwè l. Antoulèka, tout sa k Pla e pou nou li ye, nou pral bwè. Ou konprann? Sa k pase, nou pa konprann. Lwil tonbe nan bouch nou. Kiyès ki pral vale lwil la? Mwen menm, lwil la. Li poko parèt l ap fè koken, l ap pran anpil zoklo. Ok, ann pa fè sa bagay. M ta swete se ji an. Epi tout, si n pran bagay la nou pa pral fè koken ansanm avèl. Bay Balina prepare pou nou silvouplè. Ah men oh, ou serye? Bay Balina prepare pou nou silvouplè. L sanble byen kokèn. Lea fè sèl la, banm pran lòt kiyè. Sa e dlo pou dlo. Mete, ou pa ka met plis dlo ke sa la. M pa fè dlo sèl, m ap fè yon dlo sale. Fè, met plis dlo. Ale baz, e pa bay. Dlo sale fanatik. Depi m pran dlo sik la baz, m ap pran pakèt ladan. Whatever, sa ou pral konnen. Si w jwenn lwil lan tou, degaje w avè l. Ki sa? Ou jwenn shampoo an tou, degaje w avè l. Wi. Fanatik mwen, e Lea, ranje kamera, ranje kamera, an non, ou mèt kite konsa. Mezanmi, bout tèt nou ap koupe, e pa fòt nou non. Bon, mwen menm m pa renmen dlo sik ki twò dous non, m oblije mete sa. Madam, bagay la pa pou ou sèlman, e pou nou 3 n ap fè ti manje a, ann jere sa. M ta swete e sèl nan lwil la avèk shampoo a nou tonbe. An men ok, yes. Sa w mande, sa w, madichon mande pou bèlmè w e li k rive manman w. Antouka, ann ale. Atansyon, m ap wè si nou fè koken sou mwen wi. Ok! Nou pa nan fake paske fanatik yo pral wè tout bagay. E vinèg la. M pap ka goute l? Sa se. Non, ou pa ka goute l. Ou koze. Ou wè gou l? Paske vinèg lan, sa se shampoo. Ou mete deja wi baby. Ou met shampoo? Li dous. Ou mete rens? Tout bagay pare. Èske ou mete rens? Tout bagay pare wi, m met tout bagay sa yo. Ok, met shampoo, mete rens. Men zen. E moun, si moun nan pran vinèg, li pa bwè vinèg la non. Fanatik yo, m panse ke nou travay anpil. Mèsi a chak moun ki fè yon kòmantè pozitif, k ap ede nou, k ap di men sa pou n fè. Ou te pran dlo a Zuzu? E pa dlo a, men dlo a, men dlo a. Dlo sèl la cheri m fè nan sa. Sa e dlo sèl, dlo sik, a e lwil. E lwil. M te mete de dlo la. An men pran, pran dlo, pran dlo. Ban m di w, moun nan ap manyen plizyè wi, pa vre? Non cheri, sou sa men w tonbe a l bon. Kòman se. Kèt. Hey, gade yon zen. Men challenge. Men ni mes amours, sa se dlo, kot gode dlo ki vid la. Ou gen yon gode vid? M pa gen gode vid la. Pa gen. E sa, e pa? Ok. Men chouchou, men zen. Men ni, kase ze a Balina. Kot gode pou ze a? Sa se ji. Jezi fè m bwè ji a nan le syèl. M bwè ji, m bwè ji. An m kase ze a. Nou kontan, nou an plen tan. Nou kontan. Oh Jezi, oh Senyè, fè Balina tonbe sou yon bagay ki bon non Jezi. Li pa janm la non fidèl. Fè l tonbe sou yon bon bagay non papa. Sou ti dlo sik la oubyen ti ji a. Ooh. Wi, fanatik yo mechan wi. Ou manje lalwa. E lalwa. Ooh fanatik yo, bagay la pral bèl. Bon! Sak pase? M panse ke tout bagay gentan pare. Lea poze. Tout bagay gentan pare mes amours. Nou pral mete yo sou tab pou n ka manje. Ebyen ok. Ja. Ok, nou chita la, jwèt la pral kòmanse. Ça va chauffer. Pou kòmanse, n a kòmanse avèk aktris Léa, apre sa aktris Balena, apre sa pou yo fini sou mwen, epi answit answit, jiskaske jwèt la fini. Ok mes amours, Léa, ou nan batay, m pa konnen ki zye w pral prete, ou nan batay, sa pase, w ap mare l pou mwen Balena, ok? M ap mare. Oh, m ap mare, m ap mare. Lè pou Balena, m ap mare Balena. Mare. Ok. Ay, ou wè li kontan pou l mare, mare m mi cheri. Ale. Ba manman. Ale, fanm oh, fanm fanm Balena so. Balena, m gen enpresyon w ap mare li a byen wi. Vin mare l pito. M ap mare l baz. Vin mare l. Gade jan l ap. Oh non. Lè m mare m avan yè a m te toujou fèmen zye m. Non, Balena pa mare w byen, jan m wè l kenbe twal sa la. Bon, lè m vin ouvri je m m wè tou bò. Non, men Balena pa t ap mare w byen sèm. Talè l al wè. Jan Balena kenbe ti twal la la. Lè vin fè li ap bat nou la m fè pou ou. T ap pèdi. Ale, fèmen bouch ou. E madanm. Ok, ou wè kòman pou mare m santi Leya wè wi. Je Leya deyò, li wè wi. E lè w te ka di sèlman mwen. Leya wè. E lè w te ka di sèlman, m p ap mare w. Ou p ap mare manmi. Kot men Leya ye la? Oh, mezanmi. Ok! Mwen se pa sa ka jwe kontwòl non. Pa gen pwoblèm. Pa vire zye nan fè. Pa vire zye. Kote l ye la? Kote w wè l? Men mwen, men mwen. Marie, li wè w wi la fon bòz li pa wè w. Kèt. Oh Jezi, fè Malina tonbe nan ze a non m fè l vale 3 kiyè ze. Ah ala de ze, yon sèl wi ki pou nou. Ann ale, ann ale, nou brase, brase domino a, brase, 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 brase. C'est parti. Brase, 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 JPP jan l pase, l pase. Depi w konnen w pral nan gè, swa w mouri, oubyen w chape. Leya pa gen pwoblèm, sak tonbe l tonbe, m pa kokèn. Humm. Ok. Ay! Sak tonbe la? Anyen. Ji a tonbe, ji a pran sante. Non, bon, dezole mezanmi. Ji a pran sante. Si ji a tonbe ranplase l. Sa se fo bwè ji. Bon, si se sou li m tonbe. Si se sou li m tonbe. Se bèl koze. Tout tan sa fè m fèmen mezanmi. Ok. On ti pasyans. Mezanmi. Sa m net wi. N a bay yo aprè. Ann ale. Ok, jwèt pou Léa. Jwèt pou wi, Léa. Men bwè. Bwè non, bwè non. Ok. Demare l non. Oh! Non. Yeah, demare. Demare l. Léa pran sèl. Léa tonbe sou dlo sèl la. Li pral jete l, ou konnen sèl. Vini, vini, vini Malina. Léa tonbe sou sèl. Eh, eh, ban m Malina. An men menm bagay. Ban m Malina. Mwen vin mare bebe. Woy. Ay, eh. Ay. Kite m mare ti joli m nan. Hey, genlè Léa te byen. Oh, m pa dakò jan w ap mare m nan. Oh, ale pou viktwa pa twò long. Li fè bagay la konsa monchè, li pa bon monchè, e konsa ou pou mare l wi. Oh oh. Fèmen je w, fèmen je w. Yes. Èske y ap vin ba w legen la? Jan m anvi w. Jan m anvi w. Non, li twò sere. Dja, dja, enhen. Jan m anvi w. Mwen swaf ou. Gade yon zen. Nou serye? M te byen swaf ou cheri. Lè nou pran la di nou. Ok, c'est parti. Pou m pran? Ya. Oh my God! Ou pa t brase byen tou Zazi. Ah, m brase, m brase. Dja, dja, dja. Dja, ou bwè tout lan. Yes! Zazi ou pa t brase byen, te gentan wè espas kote l ye a. Si mwen menm m brase ji a. Monchè, m pa wè, monchè. M pa wè, monchè. Gad brase. M wè m gen m bwè ji. M bwè dlo sèl. Kèt men mare. Atansyon. Mwen pou mare w? Yes. Oh, mezanmi. Sa n ap fè la? Fè, fè, Léa. Léa mare. Se yon koze. Léa mare. Non, e bò kote w ye pou mare. Fèmen je w, Julie, fèmen je w. Ay! Judeline ou wè wi. Ou wè. Sa m wè a. Sa l pèdi nan zye m la. Qué tú quieres, mi amor? Oh! Bon, li bouche bouch mwen wi, m pap bwè non, m ap gade. Bouch mwen mare wi. Met ti bouch ou deyò. Oh! Ti bouch li tou zwit wi. M ap toufe wi. Ou bon la. Oh, ou bon. Ok. Ok, pran. Pran. Poko, talè. Lagè kòmanse. Pran. Ya. Pa fè sa, nèke pran youn. Oh, an e pran m pral pran. Nèke pran youn, w ap pi. Non men, lè pou m pran, se konsa pou m pran, m ka Pran youn. M ap tate. E a konsa m tate. E li konn wotè yo, li konn wotè yo, oh oh, koken. Tate! M pa dakò! M pa dakò! M pa dakò! Jidin koken! M pa dakò, w ap fè koken mouche. Jidin koken! Nou di m chwazi, men si m ap chwazi. Jidin koken, sa m te fè. E men w ap met sou li. Oh oh. An men m chwazi youn. Ou ap fè koken mouche. Li pa bon. M pa fè koken, pa fè sa. Ou fè koken mouche. Nou mete yo kole. Pa gen pou w tate. Nou an just foure men w pran. Non, an men foure men m pran nan fò m konn kisa m ap pran. Ok. E mwen k ap chwazi. Bon, ok. Ba, ok, lè Balina te rive sou pa l la, li pa t pran li. Li te nèke bese pran ou ni leve avè l, mwen m ap gade. An men mwen men sa m fè. Bon, ok, jwè la pou. Li konn gen wo gen ba, koken. M pran sa. Mwen sa pa ye non. Yon shampoo. M pa ka bwè, bouch mwen mare, tout nen m. M bèl non, sè Madi. Li pa ka rive. Pase dwèt ou pran li. Enben, li ka lage l pou l bwè l. Bwè, m ap fè koken, paske m te gentan pran youn, nou retire l nan men m. Oh, pa, oh. Yes. M te pran youn, Balina retire l nan men m. Ou pa t pran anyen non? Mwen pran l. Sa w te pran se yon vinèg li te ye, tou wi. An men kote l, ban m vinèg la m bwè. Gad kòman li koken. Wi, m pa ka bwè l. E vinèg m te pran, ban m vinèg mwen, ou retire l nan men m. Ah, bon mwen menm ou wè, wè bon depi mwen menm, depi se bagay sa yo, depi m jwenn shampoo m pa bwè. Non. M tou pase Si m pran vinèg ou retire vinèg la nan men m kounye a Gen moun ki retire vinèg nan men l, se pa tonbe bagay yo tonbe pandan w ap tate. Non, m pa pran. E ou k ap tate. Pandan w nan tate bagay la sot tonbe. Li pa chavire, e nan men m li te ye ou pran l. Gad kòman Isabelle koken mezanmi. Nan men m li te ye, ou pran l. Ok. Men depi Nan men m li te ye, ou pran l. M di w sa wi. Depi bagay sa tonbe nan men m m pa pran l non. M tou di w sa men menm. E vre. Fò m fè koken nan jwèt la. Si m pran yon bagay, nou pran l. Wè ou wè ou fè koken. M pa fè koken non. Ou tonbe sou ti tèt shampoo an. M pran shampoo an, ou wè l nan bouch mwen? Ou pa bwè l, ou pa pran shampoo. M pran l wi, m pran l, ou wè m pran l la. Li nèke mete ti shampoo an la konsa la epi ou lage l atè ou di ou pa bwè l wi. Koken. Epi ou te bwè l te pou l rive nan bouch ou wi. Ok bas, ok. Ok. Kesyon pral mare la, mwen menm k ap jwe ankò? M mèt fini la wi. Mwen pa ka lage koken m pral jwe ankò mwen menm. He mwen kap m pa ka gen koken m pral jwe ankò. Oh oh. M parèt m pran youn. Sa m pran m nèke mete l nan bouch mwen. Balina pran youn. Sa Non mouche li pa bon pa gen tate tate. Tande tande. L ap fè konsa li konnen gen kote ki mi wo ki mi ba li pran L ap tou santi wè l ap tou santi l ap tou santi. Epi li gon bagay li fè ankò wi. Li ale li fè sa konsa. Men. Koken.